Hi guys, welcome back to our YouTube channel. We are the Drive Family. Si se premye fwa ou tonbe sou channel la, welcome to the Drive Family. E si ou deja abòne avèk channel la, mèsi. Pa bliye pou like, comment and subscribe. You guys, Aries genlè vle fè intro avè nou jodi a. So, ann refè l ankò? Ou vle repale, Aries? Ou vle fè intro? Hein? Hein? Yeah? Yeah, he di wi. Okay. Aries, all right. Okay, I'm ready. One, two, three. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. We are the Drive Family. Si se premye fwa ou tonbe sou channel la, Aries. Say thank you. First of all, nou bezwen di mèsi pou tout moun yo ki new abone yo. Abone avèk channel la. Nou wè nou gen anpil nouvo abone, so n ap di nou welcome to Drive Family's channel. Sammy and B Crew, yo ban nou yon bèl shout out. Nou apresye sa. Mèsi tout moun yo ki vin abone. Pran ti chèz, chita, kote a la. Ou menm k ap gade la, wi, ou menm ki gen plat manje a nan men w la. W ap gade. W ap gade la. Pran chèz, chita pou ka enjoy vlog yo, paske nou fè bèl ti vlog, w ap wè sa. E si w poko wè e lòt vlog nou yo, Al gade lòt yo, and then vin gade sa. Pako gade sa non, al gade lòt yo, and then vin gade sa. Paske fò w wè tout bèl bagay nou kontinye fè. Paske nou fèk kòmanse channel la. Apèn channel la gon 6 mwa, so videyo resan. Al gade videyo yo, vin enjoy avè nou. Ou vle di yon bagay? Ok, li di konsa, gade channel Dada. Yeah. Yeah. Ok, so you guys, si nou nouvo, non mwen se Vichi, this is Aries. Jeff. Yeah. Jeffrey. So, nou tou le twa fè pati de Drive Family. So, si ou pa t ko konnen nou, welcome to Drive Family's channel. Byenveni sou channel la, you guys. The vlog jodi a, nou gen pou nou ale nan Target paske nou bezwen gade kisa ki gen nan Target. Nou gen pou nou chache yon limyè pou nou ka enstale youn nan limyè ke nou gen ke nou vle chanje. So, n ap fè sa. N ap gade pou nou wè si nou ka ale nan Lowe's anvan ke nou ale nan Yeah, nan Target la. So, nou prale nan Lowe's, Target, paske n ap montre nou, pou moun ki te deja la, deja w ap wè, nou te achte yon gwo, kijan moun ap rele? Art, kijan menm ou ta di sa? On foto konsa. Foto, kijan menm? On tablo, On tablo, nou te achte. So, nou gen pou nou al mete l nan dining room lan. N ap ranplase sa, ban m wè, ou kwè ka, yo pa ka wè, n ap montre w pita la. Lè nou retounen back. E nou gen yon nouvo limyè, n ap montre w ki limyè n ap ranplase avè l. Sa se vlog la, jodi a n ap ban nou. Hope you guys enjoy. Ann ale, ann al flannen, ann achte bagay yo nou bezwen an pou nou kòmanse bagay yo. So you guys, kòman nou wè dekorasyon an ki dèyè m nan? Nan dènye vlog ke nou te fè, nou te montre nou kijan tout bagay sanble. So, men update tree a pou kounya. It still look nice, it's beautiful. What you think? Nou menm lan k ap gade sa, di nou, si nou poko te wè lòt vlog la, anvan nou fini vlog sa, n ap fè yon ti montre w yon ti bagay ankò. Like, jan, n ap fè yon ti montre w dekorasyon yo. But, di nou kisa w panse, kijan, èske nou te fè yon bèl dekorasyon? Di nou sa, ok? N ap tann nou. N ap tann nou nan comment lan, wi. Let us know. Guys, pandan n ap prale, nou fèk sonje ke nou poko menm achte, nou poko janm achte Christmas selection manje, like Dunkin' Donuts, kòman li? Dunkin' Donuts, Starbucks. Yeah, latte, Starbucks. Yeah. You know, ou konnen yo toujou gen yon selection de holidays, like bagay yo fè pou Christmas oubyen Thanksgiving. Yo toujou gen yon flavor diferan de sa yo fè a. Yeah, so, mint flavor. Yeah, so n ap pral gade pou nou wè si m vle ale nan Dunkin' Donuts la pito. Dunkin' Donuts, yeah. Dunkin' Donuts, yo toujou gen bèl bagay. Menm package la yo chanje. Menm package la yo mete tankou Christmas dekorasyon sou bwat la y ap ba w manje a nan Dunkin' Donuts. Nou toujou renmen fè sa, so n ap al pase la pou nou wè si sa yo gen pou this year. Ane sa, pou nou wè sa yo gen ane sa pou vann pou holiday season sa. Let's go check it out. You prey on my weakness, satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it all, 'cause I just don't know. Something in your eyes, the way you stare me that I like. I wanna let you go, but it's like something holds me tight. You might break my heart tonight, but I'm gonna hold it tight. Oh, it feels like. N ap pral teste pou nou wè. It's alright. It's good. Tastes good. Yeah, it tastes like a lemonade. Yeah, tastes pretty good. Taste mine. Ooh, sa pi bon. Sa pi bon? It tastes good? Sa taste like yon remèd. Sa pa bon, se yon remèd. Li pa twò bon, hein. Si m te ka chanje, sa se yon medicine. Sa se yon remèd. But kòb m peye pou li, pito l tiye m m ap bwè. Mwen renmen pa m. Pa m nan taste so good. Yeah, pa w la taste good. Iris ap dòmi, li p ap jwenn anyen. Iris pa ka manje bagay sa yo. Li pa ka manje bagay sa yo. So lè l leve l ap wè. Actually, li kapab. Li just pa ka manje anpil. Yeah. Ou vle try sa? M ap pran moso, pran moso. Ann nou, ok, ann nou chire. Ok. So, nou pral try sa. Li gen ti flavor sa sou li a. Aprè, ki jan nou. This one tastes good. Yeah. Sa bon. Sa taste fò di se holiday la. Fò di se Christmas. Bon bagay, sa, so far sa bon. N ap wè lòt de yo si yo bon. Menm jan. Guys, n ale nan store a, Jeffrey achte yon medsin. Ah, si m te malad, sa se yon remèd. Li pa yon drink, li pa yon bon ti ji pou enjoy. Ah, li pa taste that good. M pa twò renmen menm. It's nasty. Li pa gou. At least pa m nan, tout se yon limonad, but at least pa m nan gon mango, li gon pineapple ladan. M ka bwè l. Yeah, sa taste so good. Yeah. Sa, m pa konn, yon siwo sa ye, yon siwo. Bon, jan w renmen mango, poukisa w pa achte mango? M te vle try holiday spirit. Men pa bon spirit. M ap try Christmas bagay spirit. Si m konnen yon mango m pran tou. Yeah. M ap try bagay la. Bagay nasty, guys. Nasty. Ew. Pa bon menm, nasty. Nasty. Li prèske fini. Prèske fini, so. M ap bwè paske li fre. You know? Yeah. E yon remèd. Yon remèd li ye. Pa remèd. Li just refreshing. Epi m swaf tou. So m pa gen dlo la, so m ap bwè. Apre sa, nan garbage, m ap voye rès la nan garbage. Guys, nou prale nan Lowe's kounya la. Nou fin fè, well, e pa t fè, nou t al just manje yon ti snack. But kounya nou prale nan Lowe's la, nou pral wè si nou jwenn boul limyè a pou light la pou nou ka mete anlè a. Finally, n ap mete limyè a, 'cause nou konnen limyè a te gen pou l mete depi kèk tan. Nou pa janm gen tan pou l mete l. Nou pa janm gen tan. Lè fini tou. N ap bwè tout bagay sa yo nou manje. Nou pa bay Iris anyen, non. Non, Iris ap manje. Iris ap dòmi. Nou sot bay manje anvan nou soti lakay la la, epi li tou dòmi. Depi Iris moute machin nan, machin nan kòmanse kouri, dòmi pran l. I don't know. Li renmen machin, li renmen jan machin ap move, motion machin nan, fè l dòmi. Yeah. Let's go in there. So yeah, nou pral nan Lowe's la, guys. Ann al avè nou pou nou wè si nou jwenn boul limyè a chèz Ayiti yo. Oh yeah, m sonje ti chèz sa yo. Yeah. Ok, genlè n ap pran sa. Yeah. Sa t ap bèl pou summer. Imagine nou t ap manje limonad, ou n ap bwè limonad. Yeah, epi grill tou. Yeah. M renmen l. M renmen l. Hey guys, so si nou nouvo sou channel la, n ap di yo welcome and n ap di nou ke Byenveni. Byenveni sou channel la. Vlog nou yo ka on ti jan diferan, kòmsi nou ka wè sa. Yeah, so gen de mo ke nou ka di, li ka pa soti byen, ke nou ka pa di mo yo byen an kreyòl, but li pa kòmsi ke nou pa vle di mo yo, nou ka pa konn mo yo. So, pou moun k ap di nan kòmantè a, nou pale pi plis anglè ke kreyòl. Nou pale kreyòl nan vlog yo. Nou jis gen de mo ke nou pa ka, nou pa sonje e nou pa ka di. Epi pi fasil pou nou di an anglè, so nou di l. But w ap still konprann, paske w ap wè sans nan jis sa nou di an. So, nou gen lontan n ap viv nan peyi an, so, tout bagay yo, anpil bagay yo pi fasil pou nou di an anglè, kèk mo. Epi, lè fini, menm si w ap viv Brezil, Frans, like, lang lan w ap pale chak jou an, se li k ap vin pi pre w kèk lè. But, nou la, n ap fè bèl vlog pou nou. Nou fè bèl vlog. E pa sèl channel sa ke nou genyen. Nou genyen channel an anglè, but nou te just deside fè yon channel an kreyòl pou nou ka montre gen lòt Ayisyen deyò a ki ap fè vlog. Konnen nou tout gen anpil diferan lifestyle. Yeah. Nou tout gen diferan lifestyle nou, Ayisyen nou ye. So, gen nan nou ki gen yon diferan lifestyle ke sa ou wè chak tan sou YouTube la. Donk, ou wè Samy and Bikou, nou renmen vlog yo. Franco, France and Dicky, yeah, nou renmen vlog sa yo. Paske vlog sa yo, anpil fwa yo diferan tou. Nou renmen gade sa yo. Sa vle di sa ou wè, sa, vlog yo w ap wè, sa vle di se sa k ap pase nan vi nou chak jou. Yeah. Vlog nou. Donk, wè, si n ap soti, nou, n ap mennen you guys avè nou, n ap fè biznis nou, n ap mennen you guys avè nou. Lè fini, anpil fwa, w ap jwenn kalite lide tou. Epi w ap wè bèl bagay anpil fwa ou ke ou pa wè. So, sitou sou yon kote, epi ou vle ale, ou vle ale, tankou sou Florida oubyen ou Ayiti, New York menm ou vle ale, California, w ap wè jan California ye, w ap di, ok, sa m renmen pati sa, oubyen m ka pa renmen pati sa. Tout bagay sa yo n ap fè yo pou nou, for you guys. E pa tout Ayisyen ki menm, you guys. So, nou menm nou gen yon business mind. Vlog pa nou yo solely based, baze de kijan nou ap viv, tankou pou, pa jou, kisa nou fè kòm tankou travay, kisa nou fè kòm, si nou nouvo sou channel la, nou pa konnen sa, but nou menm nan, nou gen business pa nou ke nou travay sou li chak jou, e se lide sa ke nou te gen pou nou te fè channel la, pou nou ka montre diferan de tip de biznis ki genyen deyò a, kisa nou ap fè kòm biznis, kijan nou pran biznis nou serye. But nou fè sa an ameriken, ki se nòmal pou chak moun ki rete an Amerika, ki se lavi nòmal yo. But nou pa gen anpil Ayisyen k ap montre sa, like, nan kominote pa nou. So that's why nou te fè channel la pou montre ke, yeah, gen lòt moun k ap fè sa tou. Yeah, Ayisyen ka gen bèl vlog tou. Yeah, Ayisyen ap byen viv tou, ou konprann? So, se pou sa nou te fè channel la. So, pou nou menm, nou konnen anpil Ayisyen renmen gade prank, gade de tip diferan de vlog. Depi nou kap, depi nou gen tan, kèk lè n ap fè ti prank nou. But nou menm, nou vrèman busy avèk jan de travay ke nou genyen, ki se biznis nou ke nou pran o serye. Nou pa ka neglije biznis nou pou nou ap fè lòt bagay. So, e sa k fè nou moutre sa nou ap fè anpil tan nan vlog nou. Epi pou pran, pou pran, pou ka gen pou ka enspire nou, pou ka gen lide de ki lòt bagay ke nou ta vle fè. fè. Yeah. So, e de stil de vlog sa yo ke nou fè. Si ou nouvo sou channel la, ou pa t konnen ki jan de tip de vlog ke nou fè. Nou fè vlog. Nou travel. Yeah, nou vwayaje, nou mennen nou avè nou, nou al manje, nou mennen nou avè nou, nou ban nou diferan jan vi a ye pou nou deyò a, kòm Ayisyen k ap viv an California. Pa t ko gen anpil Ayisyen k ap viv an California. So si yo tankou E gen Ayisyen, but yo pa fè, Yeah, yo pa fè YouTube. Yo pa fè YouTube. Se kounye a ki gen Ayisyen k ap viv an California, ou konnen ki fèk soti Ayiti, ki ka nan Biden, ki ka soti Meksik, ki antre isi. But ou pa wè vi sa. Pa gen okenn Ayisyen YouTuber ki rete California, right? I think se sèl, nou ka sèl premye moun, I think, pou kounye a. Pa wè moun k ap fè YouTube California, ki rete California. So, sa se tankou Ayisyen k ap gade sa, kenenpòt kote ou di, ok, gen lè California yon kote m ka Yeah, ou ka rete, yon kote ou ka vizite. Yeah. Paske nou bezwen plis Ayisyen vini California, nou pa gen restoran ayisyen. Paske gen lè, si nou pa fè manje lakay nou, nou pa ka manje manje ayisyen. E nou renmen ale nan restoran, nou renmen flannen. So, nou ta renmen pou ta rive yon kote, epi nou just ale, epi n al manje nan restoran ayisyen. Ta bon, swa se nou pou ki fè restoran, Yeah. Nou pa gen pwoblèm ak sa. Men nou wè lòt Ayisyen. Nou gen yon, I think, de restoran ayisyen ke nou wè, but you know, yo di nou ke, paske nou mande. Yo lwen tou. Yo lwen, epi yo di pa tèlman gen anpil Ayisyen ki sipòte yo, bla, bla, bla. Se sa k fè, nou bezwen pi plis Fò pi plis Ayisyen vin bò isi a, vin vizite, vin wè kijan li. E se yon bèl kote, I'm telling you, se yon bèl kote. Bèl kote, nèt. Nou bezwen Ayisyen yo vini. Vin vizite nou. Vin vizite California, rete California, paske n ap renmen, e tankou wè se Ayiti. Sa se te ti pale ke nou te gen pou nou te fè avè nou. N ap kontinye vlog la lè nou rive anndan. Nou fèk rive lakay. So, m gen pou m al moutre nou kijan pyebwa a sanble, paske m pa kwè nou te pale de ide nou te genyen pou tree a. Nou te vle pou tree a, pou balloons yo pase devan, rive dèyè, soti dèyè, pase devan, soti dèyè, pase devan, tankou l ap fè anviwon. So, se ide sa ke nou te genyen pou tree ki te la. M pa konnen si nou te pale de sa nan last vlog la, but m pa konnen si nou ka wè l tou, si ke nou konprann sa m di nou an, kijan pyebwa ye. Kijan ti boul yo ap soti devan, ale dèyè, soti dèyè, rive devan. So, e ide sa ke nou te gen. Pou kounya, nou gen pou nou al ranje limyè a ki nan sal a manje a ke nou te genyen, nou te vle chanje l pou anpil tan. So, n ap resi chanje limyè a. 'Cause m kwè nou gen nenpòt, konbyen tan? Ba nenpòt 5 a 5 mwa de sa ke nou te vle chanje limyè a, nou pa t gen tan chanje limyè a paske nou pa t gen tan. But, nou pral fè sa paske nou vle pou nou chanje foto ki la kounya, nou vle chanje pou tout bagay ka match avèk Christmas, so n ap pral fè sa. E n ap pral fè sa avè nou jodi a. It hurts like hello. We tried too many times. Ooh, you got me feeling cool. Ooh, you got me feeling blue. Something about you so see-through. Something just ain't right by you. Yeah, yeah. Can I do you like I? You like I? Can I do you like I? Hello, hello. It hurts like hello, hello, hello. You had to let me go. Heartbreaks and heartaches. We tried too many times. Heartbreaks and heartaches. Ok guys, m pral fè yon ti prank la sou Vicky pandan m ap enstale limyè. M al boure jacket sa avèk rad pou li ka panse se mwen ki soti tonbe anba, paske ou konnen fò m konekte elektrisite bagay. M ap pran pòz m soti anlè a m tonbe sou echèl la, m tonbe atè pou m wè sa l ap fè, pou m wè si l ap, m ap rele, m fè kòmsi m tonbe, epi m jete echèl la, epi m al kouri sere pou m wè. Lè l vini, li panse se mwen ki soti tonbe sou echèl la vre. Ann nou wè sa k ap pase. Si w wè videyo sa, sa vle di prank lan te pase byen. Si w pa wè videyo sa, sa vle di prank lan pa t pase. Gade, m ap pral kòmanse fè lanp lan la pa vini, m ap pral nan bay elektrisite a pou pa bay kouran. Ok. kriye, ou prank kriye, Jeff fè prank pou YouTube. Fè kè m rete wi men. Gade, gade gwosè dèyè misye, misye gon BBL. Gade gwosè dèyè misye. Ou panse m mouri? Hein? M panse bagay la pran w wi. Yeah! Men, alright, that's it. M pa mouri, m pa mouri. Kè m manke rete. Guys, men kijan m pran l lan wi. Misye kouche atè a la, misye pran pòz li mouri. Bèl bagay. Bon, pye misye menm gentan kase menm jan m wè bagay yo. M konnen, m pa te menm mete sak yo nan pye m lan paske m konnen ou pa t ap menm gade, ou t ap just gade kò an. M pa menm panse de, m panse bagay la ki just pran epi kò tou gonfle. Cause ou konnen gen moun kouran konn pran yo epi bagay just pase yo. Kè m manke rete wi. Yeah. I knew it. M di bon m fè konsa w ap just kouri w ap vin wè m kouche atè a. Bon m manke mouri la wi. Lè m ap avanse la pye m glise atè a la m manke mouri. But that was a good one. Bon jan prank. Byen pran w. Bon jan prank, bon jan prank. Bon bagay, bèl bagay. So, ou manke rele polis ou di? M manke, m tèlman sezi. M manke rele polis wi. Ou manke rele anbilans pou yo vin pran m atè. Non, because pou mwen m panse w ap ranje limyè a. Yes, m pwopoze m ap ranje limyè a epi pou m ap fè. Kè m manke, kè m still, kè m manke rete wi. Non, m panse w t ap panse se nan kouran, paske ou konnen m poko shut off power a, m panse w t ap panse se nan kouran m pran epi m tou mouri la. Non, ou di m w ap set up, pa vini, mwen m panse se bagay la w ap pran, ou pral kòmanse fè limyè a, but you know m pa menm ap panse why the light is on and w ap travay sou limyè a, pou mwen m panse w ap just ranje sa. Ranje, but, bon, lè w vini la, ou gade, gade gwosè tranch dèyè yon nèg. Ou panse dèyè yon nèg gon BBL konsa? Sa se moun k ale Dominikani, nan Dominican Republic k fè yon BBL. E ou panse mwen menm sa ki gon BBL konsa? M panse se, non, m panse se gonfle kouran gonfle, ou pa konprann. Pou kouran pran m la m gentan gon gwosè BBL konsa nan dèyè m. Non, ou konnen lè moun shock, Yeah. lè moun, like, ou pa, ou, premye sa m gade, m pa menm gade pye m, m pa gade men. M panse bagay la. Non, m kwè sa, paske m ta di menm soulye m te ka mete, but m di non, m p ap mete soulye. E atè a m gade paske m panse atè. Tout do m tankou wè do bosiko byen gwosi. Non, e pa mwen menm sa monchè. M p ap mouri, m la toujou. M panse bagay la pou, m panse se gonfle l gonfle w. Ou konnen lè moun pran kouran, ou just shock. Ou just shock, yeah. But ban m kontinye fè bagay yo. Ban m kòmanse fè bagay yo. Ben m byen pran w la. Pa fè bagay sa yo ankò tande. Ou manke fè kè m rete wi. Ah, ou bon. Ou jèn toujou. Ou poko ap mouri. Non, men, polis m ta pral rele wi. I swear to God. Hey guys, that was, sa te bon. So, ann nou kontinye fè bagay serye kounye a. Ann nou ranje limyè a. Prank fini. Ok. Prank fini, ann nou kontinye travay. Oh, ou kite bagay ou la. gentan fini avèk tout pwojè ke nou te gen pou nou fè yo. Nou mete limyè and nou mete Picture. Tablo a, foto a. Yeah, so tout bagay bèl, I like it. Sa w panse? Man, right, Aries? Aries, you like it? Li chanje, tout bagay chanje la. Tout bagay diferan. Nou decide pou nou ale avè limyè sa, 'cause nou te renmen limyè sa pi plis. Kiyès ou pi renmen, Aries? This one or that one? Which one? Which light? Li poko konnen kiyès. Lè l gade videyo sa, lè l grandi l a wè. Yeah, so nou te vle ale avèk sa ki boul lan, epi menm koulè ak chèz la. Yeah. So, we overall nou renmen. So, M renmen. E pa kòmsi nou pa t renmen lòt la. Nou te renmen lòt limyè ki te la, but sa pi plis ale. 'Cause li gen koulè chèz la ladan ki se gwo boul yo, and li gen koulè tab la, anba tab la. Anba tab la la. Yeah, ki se koulè bagay ki kenbe yo. And what about the sconces? Yeah, and sconces yo tou. Sa w ap gade a la ki sou mi an. Yeah, yo menm koulè. So, se sa nou te bezwen, kounye a bagay yo ap match. N ap ban nou yon ti biwo pou nou ka wè jan l ye. N ap montre nou chak bagay yo nou ranje la. E lè fini Christmas tree a tou, n ap mete sa yo ansanm ladan. So, it's coming up right now. Nou tou fini la, n ap tou kanpe vlog la la. Mèsi paske ou gade e mèsi pou tout nouvo abone yo. Abone ke nou genyen. N ap di pa bliye pou like, pa bliye pou comment, pa bliye pou share. Yeah. Pou nou ka gade tout moun, tout moun Sammy and Big Crew ki vini la. Mèsi. Byenveni sou channel la. And mèsi paske nou abone. And bagay kay yo poko fini. N ap kontinye avèk bagay kay yo. Pil vlog pou nou, yeah, n ap just kontinye lage, epi w ap wè sa k gen. Epi si w poko gade, al gade lòt vlog nou yo, paske nou gen menm 12 oubyen 15 vlog. Yeah, nou gen, yeah. M kwè nenpòt yon 10 nou gen. Non, pi plis ke 10. Yeah, nou gen yon pakèt vlog. Al gade sa yo nou deja fè yo deja, paske yo pa, yo fenk, nou fenk fè yo, paske channel la new. So, al gade si w poko gade, w ap renmen yo toujou, paske menm bèl bagay yo nou fè a. Aries ap di bye bye. Yeah, Aries ap say bye, Aries. Okay, bye. Say thank you. Bye bye. Bye. N a wè ankò. Bye. N a wè ankò nan yon lòt video. Peace. Peace.